Kot gode m nan? Sa mwen gen gode bò isi. Kote w jwenn dlo? Kote w jwenn dlo? Pa gen dlo? Non, sa. Vyann sa gen mèt? Il la pa janm gen dlo. Kiyès? Pou kiyès? An? Pou kiyès? On sèl? Chèf la, ki kote ki gen dlo plis? Chèf la, ki kote ki gen dlo plis, silvouplè? Swa la, swa la. Oh, chèf, m jwenn. M ka pran ti vyann? M jwenn. Mèsi. Gad mwen m k ap mande w, gad mwen m k ap mande w. Ok. M pa jwenn fouchèt non. Se sa k te pase yè swa, ou te manke ale wi. Ou te fè pwen an? Yè m fè l, m fè l. E paske m te nan prizon an wi, konnen m pa ka motive, moun yo pa wè m. Bat prizon an tou. Èske yo te vote pou ou nan prizon an? Non. Yo pa t vote pou ou? Pa vrèman. Bon, m pa konn si se paske moun yo panse ke m te fè dezòd vre, ke m pa t dòmi anba a, konprann? But m konnen ke m pa t fè dezòd. Kote ou menm menm? M la. M jis la. Pran menm ansanm avèk. Bon, pa la, chè. Menm ansanm avèk yo, yo bon bagay vrèman. Yo, yo. Gen nou jis ap pale. Ah, yo, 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 yo son user, yo, yo. Yo son user, yo son nèg k ap abize fanm. Li pa montre sa devan kamera, donk li fè l dèyè kamera. Donk yo, yo son user. Ou panse sa? Yeah. Ou jis kontre avèk yon moun, sa son gwo pawòl pou di, non? Yeah. Mwen ak yo, mwen ak yo gen plis ke 3 jou depi n ap pale. Depi lè nou vini an n ap pale. Yeah, but abize fanm, sa son gwo mo. Yeah, li fè m li. Yo, yo use mwen. Yeah. Abize w di. Yo, yo jwe ak sansiblite m, yo jwe avèk konfyans mwen. Then poukisa w kite yo jwe avè w? E ou ki dwe jwe avèk nèg bò isit lan? E ou ki dwe jwe avè yo? Vwala talè a nan chat la ki ap di yo Reina bouzen, Reina this, Reina that. Se ou jwe avè yo, yo pa jwe avè w non. Men Reina tou, ou pase nèg tou, ou gen anpil nèg. Kòman sa m pase nèg lan? Ki nèg ou wè m pase? Yeah, ou t avèk Madi, ou nan Kalash, ou nan Pidous, ou nan. Sa vle di, ban m di w, non w ap rete la. So, gen konvèsasyon ansanm avèk yon moun, gen konvèsasyon ansanm avèk yon moun, sa vle di se pase w pase. Then sa ye ka gade m. Non, gade m nan je. But ok, well, nan premye epizòd lan, ou avèk Madi. Ok, pandan mari w la. But lòt jou, ou tande sou Kayena te di ke mwen Madi pa janm fè sèks, nou pa janm manyen, nou pa janm manyen. But nou te bo, nou fè lanmou, bagay sa yo. Ok, then se sa ki mal nan sa si w just bo ansanm avèk yon moun. Ok, ou vin la ankò, ou gentan jwenn kalash, ou gentan pran kalash. Ok, what about kalash? Avan ou te gentan pran pi dous. Reina, se fanm ou ye. So pi dous m sot ap pale ansanm avèl la ou jis pa ka gen. Ah monchè. Non, w ap rete, w ap rete, w ap rete, w ap rete la. W ap rete la. Bitch! Bitch! Lage m, lage m! Tout lage m, ou soumoun twòp! Ou soumoun twòp! Ou soumoun twòp! Depi lè se jou aprè ta m gentan konn voye a papa w! Konn voye a papa w, ou panse m te menm jan avè w? Ou panse m te menm jan avè w? Soumoun! Soumoun! Pa fout ranse avè m bouzen! Bouzen! Al, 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 al souse grenn papa w! Al souse grenn papa w! Kite bouda m an repo, dezespere! Dezespere! Pa eseye itilize m! Yo sa ap itilize w paske se yon grapyay ou ye! Se yon grapyay ou ye! Lage m, lage m, lage m! Lage m! Lage m! Nou tout konprann pou nou ka, nou tout konprann pou nou ka derespekte m bò isit lan. Nou konprann, nou konprann. Lage m tonnè! Lage m! But, li jis pa ka rete konsa pou n ap de tifi a. Li pa ka rete konsa. Epi mete Reina deyò. Lage m, lage m, m pa renmen sa. Se yon prensip m ap mete sou li. Yon prensip m ap mete sou li, frekan twòp. Deja tansyon anndan tout kote. Se prensip m vle mete sou li, lage m. Oh wi, wi. Gade san nan do l. Gade, gade. Oh yeah, that's true. Avèk grif li. Li blese wi. W ap pran m pa do lach. Ou pa ka goumen avè m pa do nan bò do. Wè ka gade m nan je menm. Who take pa do? Who take her pa do? Bon, kòman fè? Who take who pa do? Men isi a, yo simen pwav isi a. Just making shit up. What she said. How the fight started? Sa k pase la? Men moun kaka ki rete la ap derespekte m. Oh, m avè pitit, m avè dis, m avè dat. Ou te wè mwen se m avè yo, se pa li m t ap pale avè yo. Li chache atansyon tout kote anndan. Depi se pa do w ap avèk moun, se la. Kote anndan. Talè, talè. M ap ba w leson. M ap ba w leson. Mwen menm k ap voye w lakay ou. Ou lach. W ap prale volontèman lakay ou. W ap prale volontèman lakay ou. Ou lach. Volontèman w prale lakay ou. Ou menm k ap elimine pwòp tèt ou. M ap fè w elimine tèt ou anndan. M ap fè w elimine tèt ou anndan. Madivin sal. Al fout konyen manman w. Al konyen manman w. Bon ti kaptenn. Al konyen manman w. Al konyen manman w, al konyen manman w. Ou konn abitye bay manman w dwèt. Ou konn abitye fè ti bèk pou papa w. Al konyen yo. Al konyen yo, pa ranse avè m. Al konyen yo, pa ranse avè m. Wait for her. Wait for her. Just calm down. Drink some water. Calm down. We'll her later. You're gonna get her. You're gonna get her. Calm down and so you can catch her later. Drink some water. Drink some water. Drink some water. Ou di m konsa ou. Ou te la la le la ti nèg la vin la m gentan avè l. Oh, m avèk, m avèk, m avèk Kalash, m avèk pi m avèk des. La, M pa ka pale avèk okenn gason. Enben l ap veye w. She probably like you. Drink some water. Atansyon, m ap chèche atansyon. Drink some water. Drink some water. No, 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 just one. No, just one. Just one. Just one. Me? Raina? Oh, pa, Mwen lach. Sayou, Sayou, Mwen lach. Gade, gade. Mwen gen pwoblèm avèk nou menm, pa Reina lach. Men mayo l chire, wi, Reina lach. Reina lach. Reina lach. Reina lach. Bon, pa ka gade m nan zye. Pa ka gade m nan zye. Li lach. Pa ka gade m nan zye. Li lach, kouzen. Ou pa ka Yo, poze men. Manman kaka. Ti madanm mare fòs. Ti madanm mare fòs. W ap antre nan bif la. W ap antre nan bif la. Yeah, yeah, yeah. Non, non, sa klè. W ap elimine tèt ou san w pa konnen. Bro, pa mansyone non m nan bagay ou menm. Pa mete m nan tèt ou menm. Well, Yo, pa mete m nan tèt ou menm. Pa mete m nan tèt ou, baz. Yo, w ap diskite kòz ou avèk Ina, diskite kòz ou menm. Manzè, depi manzè nan kont a moun, manzè e moun li atake menm. Pa mete m nan tèt ou, baz. E vre menm, manzè raz menm. Kòman w avè m lan? E konsa manzè ye menm. Depi ou nan kont avèk moun nan, pale a moun nan menm, w ap vin pale avè m mwen menm menm. Manzè pa menm konnen, manzè fè kòmsi se yon moun li byen konnen. Oh, Kalash gen madanm, Kalash gen pitit. Ebyen sa k te gen menm si l gen madanm gen pitit menm. Bro, pa, bro, bagay konsa pa gade w baz. Pa pale de mwen, jere kòz ou avèk Reina bro. Ebyen mwen m bezwen mwen menm. Kite l ale men yo kase djòl li ankò menm. Vre men manzè, men manzè nan bagay avèk moun men manzè e Kalash sesi, Kalash sela. Nou kenbe m avan Reina. Nou fucking kenbe m avan Reina. Epi lap vide pou sou nou. Bon kot sa ka goumen Letènèl. Nou serye? Why nou kenbe m avan l? Kenbe yo kenbe w lala se pou Reina pa touye w wi men. Mesye kite l, kite pou Reina fann djòl li. Paske manzè raz men, depi manzè nan bagay a moun. Kalash sesi, Kalash gen pitit, e mwen ki fò pa gen timoun men. Mesye next time kite Reina pete fyèl li. Li pa menm ka goumen menm gade. Mesye gad ti madanm, gad ti madanm. Baz sa pa gade w pa gen pou wè nan bagay sa yo men. Gad ki, map use nan kisa? Use nan kisa? Talè ma. Bagay sa pa gade w min. Bagay sa pa, èske bagay sa gade m? E pa la ou te wè m te chita? Kenbe nèg yo kenbe w lala, ou te dwe di nèg yo mèsi wi men yo pa kite Reina touye w. Sèlman pa karaktè m. Sa pa karaktè m ditou pou m nan goumen. E m te vini bò isit lan tou. M te vini bò isit lan, m te sèlman di tèt mwen, M p ap antre nan goumen, m ap just chill. M ap just enjoy epi tou motive. Jis pèsòn segonn, pèsòn segonn. Oh, ou serye menn? Yeah, avanse, wi, wi. Mwen m p ap ba w kou. Mwen m p ap ba w kou. Men avanse, yo pete djòl ou. Yeah, avanse pou yo pete djòl ou. Yeah, avanse pou yo, mesye, kite yo pete djòl li. Kite yo pete djòl li. Yeah, kite yo pete djòl li. Yeah, pou yo fucking pete djòl ou, guys. Ou sou moun, men. Woy, woy, yo bat ou. Yo fout kraze djòl ou. Pidi, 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 pidi. Ou mèt al lakay ou. Al lakay ou, y ap fout kraze djòl ou. Pa gon mòp? Woy, woy, ale, ale. Pa gon mòp la? Mòp. Tou voye tèt manzè deyò pou li. Voye tèt manzè deyò pou li. Voye fatra ale. Yo fout kraze bèk ou, Reyna Dja. Men ni wi, men. Bonjou tout moun, se Pale Anpil Show. E jan nou ka remake la nou avèk Reina. E Reina kòman w ye? Kòman sante a ye? Kòman moral la ye? Kòman tout bagay ye? Ah, jodi a m santi m pa gen moral paske jodi a m rive nan breaking point mwen, m santi m ekstrèmman fatige so m ka di m aktyèlman la m san moral. Ok, ok, m konprann sa. Men apre sa tout bagay ok pou ou? M ka di sa. Ok. So nou ka remake ou menm avèk Sayou nou sot goumen. E m pa konnen, èske w ka di nou sa k pase ou avèk Sayou ki koz goumen sa a li vin fèt la? Bon, m ka di konsa, jan yo sot di l talè a nan prime time ki t ap fèt lan, li se yon moun k ap chèche atansyon anndan. M pa konnen, li pa vini, m pa konnen ki plan l. M pa konnen ki plan l, èske se pou l ka atake moun? Se sa ki plan anndan, pou l ka rete anndan, men m ka di, si se plan sa l genyen, l bezwen repanse bagay yo. Koz li vini la, lotrejou l derespekte m. M derespekte l tou. Kòm se fi nou ye, nou nan menm chanm, nou toujou ap makiye menm kote. Ok, m deside mande l eskiz paske sa pa, sa lèd, sa pa just pa fè sans. E kounye a ankò, mwen nan kwizin nan ansanm avè l, n ap fè yon konvèsasyon ki byen nòmal. Epi se konsa li vin ap ensilte m, oh, kijan m ansanm avèk Pidous anndan, m ansanm avèk Kalash, m avèk this, m avèk that. But tout sa ou wè m fè se konvèsasyon m gen avèk mesye yo. So poukisa ensilt sa, ou gentan ap rele m bouzen tout sa. Bon menm si m te bouzen. Ok, ok. Men apre sa, ou pa t gen okenn pwoblèm avè l? Non, nou pa t gen anyen. Nou pa t gen absoliman anyen. But jan m di w lan, se yon moun ki toujou ap chèche atansyon. So, kòm talè a li wè moun yo ap di m bouzen, li panse ke sa ka, si l vin ensilte m, sa ka fè yon bon bagay pou li. So, li di l tou. Ok. Nou ka remake nan moun li t ap site yo, li te site Madi Patrick, ke nou konnen nan tout konnen moun ki anba live lan. E ou menm avèk Madi Patrick nan Haitian Reality Show premye sezon te fèt lan, ou menm avèk Madi nou te gen yon akò. E Madi poko la, e jiskaprezan non Madi ap site nan dezyèm edisyon an. Alò, kijan sa ou menm avèk Madi? Ki relasyon ou gen avèk Madi? Èske nou toujou pale? Èske nou toujou gen menm koneksyon an? Alò, kijan sa ye? Pale avè nou. M panse ke story mwen menm ansanm avèk Madi an, se te vrèman yon bèl story, li te mete anpil lajwa nan kè kominote nou an. E m panse nan, tankou mwen vini la, Madi poko vini, moun yo still ap tann Madi, moun yo still ap pale de Madi, m panse l ap toujou yon moun ki fè pati de istwa m, paske nou te nan show an ansanm, epi tou nou te vann yon istwa ansanm, so m panse ke, e m ka di tou, Li, m panse nou tou lè 2 a te fè pou lòt. Paske nan show an, m panse moun te apresye istwa nou e anpil moun tou, mwen te konn resevwa anpil lanmou de fanatik pa l menm jan tou li menm tou, li te konn resevwa lanmou de sipòtè pa m yo tou. So, e aktyèlman la li poko vini, m ka di ke mwen manke l akoz nou te close anpil nan show an, se li menm ki te bon zanmi m. So, prezans li manke m on sans. Paske m te konn pale tout bagay, nenpòt sa ki pa fè m byen, m te konn al kot Mazi. Bon, ou wè, petèt si Mazi te nan show an la, petèt goumen sa ki fèt lan te gen dwa pa fèt paske li te gen dwa, li te toujou menm kote avè m tou. Li t ap di, a Reina, n ale, ann bay sa vag bagay, so, li te gen dwa pa fèt. So, m ka di prezans li manke m nan yon sans. Ok, ok. So nou ka remake pa sèlman Sayou k ap di ou avèk Madi, gen lòt moun k ap di sa, espesyalman e Mackendy nou konnen ki se mari w, e sa m ka di, m pa konnen si relasyon toujou la. So espesyalman Mackendy, tou dènyèman li t ap pale de ou menm, li te menm site non w avèk Madi. Alò m pa konnen èske gen yon konfimasyon nan sa, èske tout bon vre sa Mackendy di a, ou gen yon relasyon avèk Madi oubyen ou pa gen relasyon avè l? M ka di konsa, mwen avèk Madi, nou gen yon relasyon kanmenm. Petèt ke relasyon moun yo ap atann nan, se pa relasyon sa ke nou genyen. So, si moun yo panse ke nou gen yon relasyon amourez, m pa pral konfime sa, m pa pral di ni wi ni non, ke tout sa m ka di moun yo se kontinye gade pou yo wè kijan istwa a ap fini, èske vrèman vre nou gen yon relasyon ansanm, m panse nan dezyèm sezon sa a ki petèt se nan dènye sezon ke mwen patisipe, paske petèt mwen ka toujou nan show a men m gen dwa pa yon cast member ankò, so m panse ke n ap jwenn yon fen nan istwa a. Li gen dwa pa fen amitye mwen ansanm avèk Madi, but m panse ke l ap yon fen nan sa ke nou te deja montre piblik lan. Sa piblik la ap wè a, m panse se dènye sa yo ka wè. Byen ke mwen ansanm avèk Madi ap toujou pale, n ap toujou rete an kontak. So, yeah. Ok, daprè ou menm, èske ou panse Mackendy gen rezon pou l te site non moun sa yo oubyen pa gen rezon? M panse ke, m pa pral di li gen rezon oubyen li pa gen rezon paske, like, kiyès m ye pou m ta di sa. M panse, sa Mackendy, fason Mackendy te pale lotrejou yo, li te vrèman blese m e m te rete la mwen te ekstrèmman friz. Men pa kont mwen konprann emosyon l. Men sa mwen vle di ansanm avèk pèp ayisyen an, nenpòt sa Mackendy di de mwen, se sa ke li di, se opinyon l, sa sou lavi m, but sa pa defini karaktè m. Ok, mwen menm m se gason, ok, m se gason, mwen konprann Mackendy paske mwen mete m nan plas li. Sa l fè w petèt gen yon lòt moun ki te ka fè pi mal, mwen menm tou m te ka fè pi mal tou paske lè w renmen yon moun, gen yon pwovèb yo toujou di w, tout myèl sanse pou siwo yo. Ok, so sa ka rive ke jalouzi an vin twòp pou li, epi li oblije ap pale konsa. Ok, e ta sanble, m byen di ta sanble, gon ti bri nan lari a ki fè kwè ke ou menm avèk Mackendy, nou pa ansanm ankò. So, mwen menm, mwen leve, mwen jwenn manman m, papa m te gentan marye depi avan m fèt. Mwen se yon bèl bagay, yo fè byen ansanm, yo fè timoun ansanm, e se yon fyète pou m toujou pale de yo. M panse ke, daprè mwen menm, m t ap toujou vle, m t ap toujou wè ou menm avèk Mackendy, pou nou retounen, nou fè vi nou ansanm paske nou marye, nou gen timoun ansanm, se yon bèl vi l t ap ye pou nou. Alò, m pa konnen kisa w panse de sa. M ka di m konprann sa w di an, e m ka di tou, jiskaprezan, mwen toujou renmen Mackendy, but pa kont, paske ou gen lanmou pou moun nan, sa pa vle di ke nou fit menm jan pou nou ka nan yon relasyon vrèman. Paske relasyon an gen anpil, m panse ke gen anpil emosyon, gen anpil trauma, gen anpil bagay ki pou ta dwe rezoud nan relasyon an pou nou ta vrèman mete tèt nou ansanm. Fòk sa yo ta rezoud. E m ka di menm fason li pale de mwen an, sa vrèman blesan. And mwen respekte sa, mwen respekte sa, fason l pale de mwen an, but pa kont, sa vrèman blesan. M panse ke fòk nou ta vrèman pale, fòk, gen anpil bagay, gen anpil travay ki pou ta fèt nan relasyon an. Èske sa, eskize m wi, m pa konnen èske sa posib si m ta mete Mackendy la avèk ou? Wi. Ou pèmèt mwen? Wi. Ok. So, w ap ban m yon ti tan tou piti, epi m va rele Mackendy. Ok. Ok. Esther, yeah. Lè Esther pran, li bagay li pran pèsonèl avèk lòt tifi an, paske l ap rele bouzen, rara. Sa fè l fache. Yeah, yeah. Sa ap rele goumen tifi. Non, but lòt tifi sa pa joure. Tifi sa pa Li joure rèd. Tifi, non, li pa joure, li pa joure manmzèl tou tankou pou acting, non. Non, li joure tankou e bon joure a la. Wè, 3, 2 kòson an fè la, bouzin se la. God damn. E bitch, e actor pa, what the fuck? Ebyen, se konsa l te pale avè m ki fè m te di nou grapyay li ye a. Li te pale lèd. Li te, e prèske goumen ta la, atè a ankò. Esther avèk tifi sa. Epi l al kriye anlè a. Men e sa m pa konprann. So, n ap di welcome frè m. Mwen te gen yon konvèsasyon avèk Reina e mwen te mande èske ou ka la nan konvèsasyon an. Ok. Ok, selon sa ou t ap pale dènyèman, de pa menm moun ou te site yo. Ok. So, m kwè ke Reina gen anpil bagay nan li menm li vle degaje avèk ou, li vle fè dyalòg avèk ou. Se rezon sa fè m te rele w. Ok? Ok. Yeah, Reina. Ou la? Ou ok? Yeah. Ok. So, m pa konnen, èske Mackendy ap chita bò kote Reina, kisa w ap fè? W ap chita bò kote Reina oubyen? Byen, nou ka chita ansanm, nou ka chita sou mwen. Ka toujou chita sou mwen. Mwen sa ka chita. Ou vle pou chita sou ou? Sa, yeah, bas, m ta ka konfòtab ase la tou, iti, se pa ok, ok, fine, li fine. Reina. Ou te gen dwa gen rezèv paske se konsa ou jere ou jere emosyon w. Men pa kont pou yon moun, m panse ke m ba ou pi bon dizan nan lavi m. M ba ou pi bon dizan nan lavi m e mwen ba ou tou 2 bèl pitit. M panse ke sa nou te genyen an te yon bagay ki vrèman espesyal pou se konsa li ta fini vrèman lèd nan piblik lan. M panse si tankou piblik lan, an nou di m gen yon videyo m ki soti la, kote ke pèp lan wè Reina ki ap fè sèks avèk yon lòt gason, tout moun ap pale de videyo a. M te ka konprann ou te ka vin la epi ou pa emosyon ou sal mwen kòm bagay lan deja yon bagay piblik deja, ou vini la ou sal mwen, but. Lè pèp lan pa gen oken ide, Mackendy vini li just pale, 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 pale mal, epi pèp lan pa menm okouran de kisa wap pale a, ke se ou menm ki vini avèk sa wap pale a, m panse ke li pa yon bagay ki fè sans, paske menm yon moun ou byen ansanm avèl gen yon amitye nou te tèlman genyen, menm si moun sa ta trayiw, moun sa ta fèw nenpòt bagay, M panse gen yon fason ou ta sipoze aji pa rapò avèk tout sa ke ou menm avèk moun sa te konstwi ansanm pandan tout ane sa yo a. Paske pa bliye, tout moun ap gade yon sèn, but pa gen moun ki kè. Pa gen moun ki kè, tout moun, moun toujou renmen enfòmasyon. Moun toujou renmen enfòmasyon, moun toujou renmen zen, moun toujou ap enjoy but pa bliye nenpòt sa w di sou entènèt lan, kit li verite kit li pa verite ap toujou rete la e sa w fè m nan ekstrèmman blesan, li blesan e m ka di konsa. M panse tou, menm si mwen ta move on, mwen ta vin swa marye avèk yon lòt gason, se yon istwa k ap toujou rete pou tout tan. Moun ka menm ap di nèg sa, oh, be careful, paske men kijan mari Reina te pale de li, ki diferan, paske moun pa janm tande anyen de mwen sou entènèt lan, ke se ou menm ki fin di de mwen. Sa vle di, pwòp moun ke mwen chè yon kabann, m ap dòmi nan do l pandan 10 an an, menm moun sa jounen jodi an, piblikman ki vin sal mwen. So, tankou kounya la, Nensaïda oubyen Sayou jan yo rele l lan, sot pale mal de mwen, m pa wè diferans li fè de ou menm. Li gen dwa, antanke yon etranje, li ka di sa l di yo. But, lè se yon moun ke mwen te gen yon bèl istwa avè l ki pale menm jan an, li vin parèt pa gen yon diferans. M konprann ou blese, m konprann anpil bagay, but gen lòt fason ou te gen dwa bagay fristrasyon e sitou m ka di konsa terapi tou, m panse se yon bagay ki te kapab ede paske pafwa m panse ke m pa kwè sa se yon soulajman pou ou vrèman, m panse pafwa se èd ou bezwen lè tankou yon moun fè yon bagay ou jis bezwen yon moun ki pou tande w k ap pale e moun sa ka ba ou yon konsèy kijan pou w ka ale de sitiyasyon an. Petèt si tankou ou te gen ou te ale nan terapi oubyen bagay kèlkonk m panse ke li te gen dwa plis ede e kounya la Palan pou yo sot mande eske nou ka rekonsilye bagay but m panse sa parèt sa parèt on jan tou like Menm gason sa ki sa lwen epi kon fin nou pa rekonsilye avè l, li vin parèt yon fason. So, li vin fè anpil damage nan relasyon an ke ki pa t sipoze fèt nan yon sans. Ok, chat, e banm fon ti pale avè moun yo. Rezon fè mwen rele Mackendy. So, se mwen ki andan avèk moun yo, se mwen ki pou di nou. Tou de moun yo, nou wè Reina chita sou Madi, yo tou de a yo pa ansanm ankò. Ok, so m sorry si m antre nan dosye sa. Ok, so tou de moun yo, yo pa an akò. Mwen menm, mwen jije nesesè, kote ke mwen leve, m jwenn manman m, papa m, yo marye, yo toujou ansanm, se yon bèl bagay li ye. Alò se yon fyète pou m toujou pale de yo. Ok, so rezon fè m rele Mackendy, m jis rele Mackendy pou m ka, alò pou m te ka fè yo kòmsi rekonsilye, daprè mwen menm. Paske si yo de a yo se mari ak mouche e yo marye, yo gen timoun ansanm, se yon bèl bagay l ap ye, si tou de moun yo yo rekonsilye epi yo kontinye viv. Ok guys, so se mwen k andan avèk yo, se mwen k konnen kòman sa ye. Alò se rezon sa fè mwen te Non, m panse, m panse tou ou gen tout dwa pou w ka rantre ladan paske ou wè once moun nan pale de vi prive l piblik, piblik lan deja anndan l, li pa prive ankò. Li pa li pa prive ankò like tout moun ka rantre ladan paske pa gen bagay kesyon ankò. Yeah, so alò Mackendy m pa konn sa w panse. Mwen menm m ka di avèk sa m panse premye pou m ka kòmanse an m di avèk anpil moun vote pou mwen paske m pa konnen jodi a si m pa pral lakay mwen so kontinye vote pou mwen paske m pa wè nan chat lan mwen gen ase vòt e sa m di ansanm avèk menm istwa ke n ap rakonte a w ap wè w ap pale la ou pa menm rann kont pou w rele non m ou fè konnen Mardi. Pou m ka di w nan ki fason, nan ki pozisyon mwen vin ye. Pou mwen menm, kisa m panse? M pa panse anyen non. M panse ansanm avèk, jan w fè konnen mwen te pale ansanm avè w piblik, mwen te di anpil bagay, mwen panse anpil bagay ou te fè, te fè a te piblik, e ou plede fè anpil bagay sa yo ansanm avèk moun, moun piblik. E m te toujou konnen bagay sa yo a gen pou yo devwale piblik, e mwen pa wè oken fason mwen te ka. So, yo gen pou yo devwale piblik, but tan pou tan pou ta eseye ede jere sa, menm si tankou an nou di pa nan anpil cho ta gen enfòmasyon de mwen, tan pou l ta di m pral pibliye sa m konnen de Reina, tan pou ta eseye bat pou ta ede m clean imaj mwen pou ta di non pa nan anpil cho, si se peye m ka peye w pou enfòmasyon sa a, Bon m peye w, ou prefere kounya la vin di l moun ki ta sipoze yon pwoteksyon pou mwen no matter what. Mwen ka di de verite m, mwen son moun, mwen feel mwen tèlman reyèl m pa konnen kijan pou m ka yon. M tap pase la m te wè aksyon sa te fèt that's it, mwen menm se sèl sa ki genyen nan mwen paske Tout, m pa envante anyen, mwen pa envante, mwen pa. Yes, gen anpil bagay ou di ki pa verite. M pa ka, m pa pral, m pa pral di derespekte w pou mwen ka di ke ou envante, but gen anpil bagay ou di ki pa verite. Anpil moun ou ka renmen ansanm avè yo, anpil non ou site lotrejou, anpil bagay ou di ki pa verite. Ok. Bon, m pa konnen, so èske sa posib si nou tou de a youn ta pale nan lòt pou ta fè kontinite avèk relasyon an? Mwen, m ka di de relasyon, m ka di w sensèman m pa, m pa konte ansanm avèk relasyon. So, m ka di mwen menm, m pa konte avèk relasyon. Paske pou mwen menm sou entènèt lan, anpil fi toujou pale ansanm avè m, e pa paske m pa gen fi ki enterese avè m, but anpil fi toujou kwè Mwen menm avèk Reina nou still ansanm se fim kap fèt. Ke m te anvi vini nan show sa paske l banm opòtinite pou m te ka vann kiyès mwen ye de vrè e ka klarifye devan tout moun ke yes mwen avèk Reina nou pa ansanm paske m pat anvi ap viv yon vi yon vi ki fake yon vi ki nan mwen menm m pa santi vrèman èske m konfòtab anndan l so Reina deja chwazi ki vi li anvi viv deja. So banm di w, nan yon sans, ou di konsa ou te anvi viv montre moun yo moun ou ye a. So moun ou ye a, se yon moun like fi ke l pase 10 ans ansanm avè l lan epi se fi sa li vin sal imaj li piblikman. M ka di konsa, salte w ap pale an jiskaprezan m pa sal. Mwen pa sal mwen jis. M panse ke w sal mwen paske anpil bagay ou repete lòt jou ke mwen pap jistifye, m pap m pa pral jistifye yo devan moun men anpil bagay ou di pa verite. So m pa pral di dirèkteman kisa w te di ki verite kisa w te di pat verite but. Mwen pou mwen menm ou fè konnen avè w mwen pa ou ban mwen pi bon 10 an nan lavi w e pou mwen menm si m te ka retounen back. tan k pase, m pa si ke m t ap anvi viv yon jou nan lavi m ansanm avè w. Sa vle di 10 ans ke nou pase ansanm, fè pitit, fè tout bagay, m pa t ap janm gen pitit, m pa t ap janm, m pa t ap janm pase yon segond bò kote w. Se sa l t ap reprezante pou mwen. Sa vle di 10 ans sa w ap pale an, paske m pa t janm, m pa t janm, m pa t janm vin fè yon eksperyans, m te vin viv yon lavi. Li pa t janm, li pa t janm tankou ok, m pral vin la, n a pral pase bon moman ansanm. Non, m te vin viv yon etènite. M pa t, m pa t, m pa t gen yon dat ekspirasyon, ok, n ap viv kounye a, talè nou pral viv, ok, m pral konnen memori yo pral rete. Non, m pa t ap viv pou memori rete, m t ap viv pou jiska lamò. E se sa k te, sa l te ye pou mwen. Mwen menm, mwen menm, si m ka ajoute yon bagay, m bezwen ajoute yon bagay, m ka di konsa, pou ou menm, nan eksperyans pa w, se pi move dizan. Men mwen menm, nenpòt jan, bon, m ka di konsa, kounye a la, ou ta mèt, ou te mèt te pran yon kouto la, ou mete l anba kou m kounye a la, m ap toujou di, yes, Mackendy te yon bon gason e m pa regrèt yon jou ke mwen te frekante w nan vi m, menm si w ta tiye m, ke mwen, mwen ap still kanpe dèyè chwa m. M ap still kanpe dèyè chwa m, mwen ka di ke, jounen jodi a, ou gen dwa pa yon bon patnè pou mwen ankò, pa rapò avèk sa ou vin fè, sa ou vin di, but, pandan 10 ans sa a, ou te yon bon patnè e mwen panse ke tou, pou mwen menm, m pa yon move fanm, ke mwen ka vin yon move patnè pou ou, but sa pa defini ke mwen se yon move fanm pou sa tou. Ok, ok, men sa m t ap di. Alò, Mackendy m pa rele w kòmsi pou ta repete bagay ki fè w mal, ou konnen se gason w ye, se gason m ye, m konn sitiyasyon w deja. So, sa k ap di yo, yo repete deja. Ok, so, nan kontèks ke m rele w la, m pa rele w nan kontèks kòmsi pou w ap repete l sa k pase oubyen pou w ap blese l. M te plis rele w kòmsi pou n te ka fè yon rekonsilyasyon nou de a. But, chak chans li jwenn pou l blese m, se egzakteman sa l ap fè. Alò, wi, sa k fè m di m pa rele l pou sa, e sa k fè m kanpe sa, ok? So, mwen rele w, m pa fòse nou, sa ka rive nou retounen oubyen nou pa retounen. M te plis rele w, e pou len pran konsyans de lòt. Alò, nou gen dizan ansanm e nou gen timoun ansanm. Se nan kontèks sa ke m te rele w. Petèt nou chak la ka pran konsyans epi nou kontinye relasyon. Men si nou pa vle tou, it's ok. Mwen m panse. Men nou pa bezwen repete bagay ki pase oubyen li ap blese lòt. Mwen m panse pou mwen menm, relasyon an deja brize, relasyon an deja brize, m panse ke nan opinyon pa m, menm si nou ta tounen kounya, men m panse sa ki fèt, sa ki di ap toujou ka rete nan nou, petèt nou ka toujou ap repete youn lòt sa, ka vin tounen yon remò nan sans, menm si nou ta tounen jodi an, petèt nan 10 an ankò, 15 an ankò, nou still tounen nan menm direksyon ankò, daprè mwen menm, koz m kwè ke li blese, mwen menm tou mwen blese, so anpil emosyon, anpil trauma nan relasyon an. A kisa ke mwen blese w, si w fè konnen ke ou blese? M plis panse ke ou blese m ansanm avèk mo, e m panse tou. Mwen blese w avèk aksyon w, but m pa blese w avèk mo. Paske m pa gen anyen mwen di w ki se. Mwen panse ke ou blese m ansanm avèk mo. E mwen menm tou, m pa ka di gen moun ki pafè, men m panse tou, relasyon nou tou rive nan pwen sa a, akoz gen anpil pati tou ki pa t mache ladan. E pèmèt mwen di w sa tou, chak moun gen defo yo, chak moun gen defo yo, e m gen defo pa m, ou gen defo pa w, but yonn nan defo ke w gen lakay ou, m panse ki te toujou deranje m pandan 10 ans sa, m panse se awogans ou ke m panse ke w awogan anpil. Se pa ke m ap derespekte w devan kamera, men se opinyon m sa de ou menm. Se sa ki te plis konn deranje m nan relasyon an, e malgre relasyon an fini kounye a, m still twouve ke yes, ou toujou menm moun nan, trè awogan. Ok, so m vrèman dezole paske mwen te chwazi rele Mackendy se pou n te ka pale antre nou, pou n te ka konn kisa n ap fè avèk relasyon an, pou n te ka retounen. Donk, kòm Mackendy li kanpe yon fason, Irena kanpe yon fason tou. So, mwen vle bay vag sou sa. Ok? Petèt konsyans nou ka repwoche nou apre, ebyen nou ka pale avèk lòt, si nou ka retounen, n a retounen. Men mwen, m te jije nesesè ke nou gen 10 an ansanm e nou gen timoun ansanm, m te vin di bon, ok, si toutfwa kòmsi jan m wè nou ye andedan an la, m di bon, bon m eseye rele nou, petèt nou te ka pale avèk lòt, nou bliye tout sa k pase yo, epi nou mete sa k pozitif la nan plas li. Bon, si Mackendy kanpe yon fason, Reina kanpe yon fason, n ap close sa. Ok, mwen di mèsi anpil. Pale anpil show pou paske ou te vini ansanm avè m la. So mwen ap di ansanm avèk tout moun ki ap gade m. So sa nou ap gade la yo pa fim k ap fèt, se reyalite ke nou ap gade. So sa se istwa m e moun ka kont mwen.